Mwen di nou bonjou e bonswa. Fanatik yo, kòman nou ye? M sou platfòm reyalite a. Jodi a m fè w pase pou m di fanatik yo. E nou konn kòman tout bagay ye. M panse lè n lage yon videyo, li enpòtan pou ba nou yon grenn abòne, yon grenn kòmantè, yon grenn pataj, li enpòtan pou nou, li bon pou nou. Paske si n te met tèt nou atè, nou te met jenou nou atè, nou te di chak moun fè n kado 10 reyal, 10 dola, nenpòt peyi w ap viv, 10 dola, 20 dola, m panse n t ap jwenn anpil moun k ap voye 10 dola ba nou. Men, nou pa fè sa. Nou jis kreye yon lòt pwojè pou nou wè si n a avanse menm jan a tout moun. Menm jan a tout atis. Men dèfwa nou wè lè nou lage videyo, moun yo fèt neglije, yo mal pou abòne, yo mal pou kòmantè, yo mal pou pataje. Jodi a nou ta swete pou sa fini. Pafwa lè nou rankontre yon videyo Reyalite Production Haïti, pataje avè l pou nou silvouplè. Ba nou grenn abòne a, grenn pataj la, grenn kòmantè a. M panse l ap enpòtan pou nou. L ap enpòtan pou nou. Dakò? Kèlkeswa ou menm k ap gade videyo sa a, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa peyi ou ye a, depi w rankontre avèk yon videyo reyalite, ba nou grenn pataj la, grenn kòmantè a, grenn abòne a. Y ap enpòtan pou nou paske nou gen pwojè, n ap travay pou ou. Dakò? Mèsi tout moun.